Sa k ap fèt tout moun, mwen espere ke nou tout anfòm avèk Jezi. Jodi a mwen kontan anpil pou m retwouve nou nan yon lòt bèl videyo. Videyo jodi a se kote mwen pote 2 diferan resèt pou nou menm pou kapab diminye sou gwosè w. Si toutfwa ou santi w twò gwo, ou ta vle retire nan gwosè a, ebyen mwen pote 2 bèl resèt pou ou menm ki travay a 100 pou 100 ki pral ede w pou vin retounen nan gwosè nòmal ou. M ap mande w pou pran yon ti tan swiv videyo avèk anpil atansyon. Kounye a la nou pral pase nan preparasyon 2 resèt mwen di nou mwen pote pou nou ki vrèman efikas la. Men jis avan nou pase nan preparasyon m ap prezante w engredyen yo dabò. W ap bezwen yon sitwon. W ap bezwen jenjanm, sa se jenjanm mwen, mwen tou prepare mete la paske mwen bwè te jenjanm chak jou. Ok, ou kapab fè sa tou pou kapab sove tan. Apre sa, lòt bagay w ap bezwen ki se siwo myèl, lòt bagay ankò ki se chia seeds, ok. M pa konnen si nou sonje nan videyo mwen te pale nou de chia seed. Chia seed se youn nan bagay ki vrèman bon pou moun ki ta vle pèdi gwosè. Li 100 pou 100 garanti, li pa genyen pyès mank ladan l. Pou prepare resèt sa, w ap bezwen dlo cho. W ap gade la, w wè dlo m ap leve lafimen, se dlo konsa w ap bezwen pou kapab prepare resèt la. Kounye a la, premye bagay m ap mete, m ap pran yon kwiyè jenjanm, mwen p ap pran ma, mwen p ap bezwen ma. Si toutfwa ou pa gen pwoblèm pou vale ma, ou kapab fè l konsa. Tankou mwen menm m pa gen pwoblèm pou m vale ma jenjanm. Ok? So, si toutfwa ou gen pwoblèm pou ta vale ma, ou kapab fè l jan w wè m fè l la, pase l nan paswa, ou pran ji jenjanm lan sèlman. Ok? Kounye a la, lè m fin pran ji jenjanm mwen, mwen pwal mete yon kwiyè ji sitwon ladan l. Sitwon, w ap mete, lè m di ji a, se pa ji ou fin fè non, dlo sitwon an. Ok, w ap mete yon kwiyè ladan l. Nou konnen sitwon, li se yon bagay ki ede moun a boule grès, e ni jenjanm lan tou, li se yon bagay ki ede moun a boule grès. Mwen toujou pale de bagay sa yo sou paj la, m kwè nou aprann anpil de engredyen sa yo. Apre sa, siwo myèl la tou, siwo myèl la mwen mete l se pou gou avèk enèji. Ok? Te sa li menm, li pral fè ou yon lòt bagay, li pral chanje dijesyon w, li pral boule grès, li pral fè w tounen bèl ti fi, bèl ti gason. W ap bwè te sa maten avan w manje, 30 minit, aprè 30 minit ou ka manje. Aswè ankò avan w dòmi, w ap pran yon tas konsa ankò. Ok? Kounye a la, n ap pase nan dezyèm resèt la, kote mwen pral prepare l ansanm avèk chia seed. Ok, chia seed se youn nan bagay lasyans fè konnen li bon anpil, anpil, anpil pou moun ki ta vle pèdi pwa. Si w santi w twò gwo, ou santi gwosè a twòp pou ou, ou santi w gon fado w ap pote avèk gwosè, chia seed ou kapab ajoute l nan dayèt ou. Ou kapab fè l konsa tankou lè w fè smoothie, ou kapab mete yon kwiyè chia seed nan smoothie w, l ap ede w pou w kapab elimine gwosè w. Ok, chia seed li menm li gen omega 3 ladan li, li bon pou dijesyon, li bon pou anpil anpil bagay. Ok, ou kapab itilize chia seed san pwoblèm. Apre sa, mwen mete yon ti sitwon, epi kounye a la m ap mete yon kwiyè siwo myèl. Ok? Mwen montre w 2 resèt. Sa vle di, si w fè youn, ou pa bezwen fè lòt. Men pou resèt sa yo travay ou pi byen, m ap mande w pou w elimine sou bagay dous, kantite bagay dous ou konn ap manje. Pa pran sik. Ou wè bagay dous se youn nan bagay ki fè moun pran gwosè rapid. Pa manje diri. On lè konsa w ka pran yon ti diri, men pa twò pran diri a. Epi lè fini, pa manje twò ta, ok? Pa manje twò ta pou w kapab diminye sou gwosè w. Fè tout sa m di w yo, epi w ap wè w ap pèdi gwosè a nan yon byen rapid, nan yon moman. Pa bliye se te zanmi w Vanessa, abòne, pataje. N ap wè ankò nan yon lòt ti videyo. Kite yon kòmantè pou mwen. Bye!